mwen la, ban m rele, m ap rele, bon, m ap rele 911 pou ou. M pa. Sa k ap fèt menm? Kounye a la, finalman, n ap pwograme nou pou nou wè kòman nou ka jere sa, paske nou gentan konn kòman l ye. E fò nou fè ti ekonomi nou pou pi devan. Monchè, ou te di nou te gen pou chanje mèb yo, ou pa janm di nou anyen de sa. Finalman, n ap panse sou sa, n ap chanje tout bon, konnen menm vle chanje kay avan. E konsa bagay yo e pou pwòp bagay pou nou pa nan chay pwòp. Ou konnen chanm bebe a te twò bagay tou, fò nou ta chanje kay la pou nou jwenn yon chanm ki pi nòmal. N ap chanje chanm pou nou ka fè yon bèl kay pou misye ka gen yon chanm pou li. Se kay strèt li ka te se konsa li ye. Aprè sa finalman e jan m panse la nou te ka fè yon ti sòti jodi a. N ap tann li fè yon ti lè aprè sa pou nou sòti. Kòm nou tou prepare nou la. Ki moun k ap rele m la? Apèl la ap rele m. Ki bagay m ap pale a madanm mwen la w ap rele m gade yon moun. Men kiyès sa cheri? Yon bagay dominikèn, bagay yon fanm ayisyèn ki te Sendomeng. Ki moun ap rele m? Sa pou l fè? Bagay lontan m wè moun nan, nou te fè yon ti dyalòg, li la, li kenbe l ap rele m. Li genlè pa konn li tounen rele m ankò. Li resevwa apèl avèl tou? M pa pale avè l. M pa nan pale avè l, m okipe konn ap pale. Finalman, li gen dwa pa menm bezwen m. Ou wè apèl la, m ap fèmen telefòn nan e. Bon, m al fè bagay nan chanm mwen. Men pa gen pwoblèm. E, rele moute non, Close. Yeah, konsa l ye. Bonswa, mesye. M anfòm. E, silvouplè, ou konnen m ap rele atis mwen byen moman la, m pa kapab. Telefòn sonnen, sou sonnen, pa pran apèl la. Ou pa ka montre m kay li, silvouplè? Ò, ban m yon ti enfòmasyon. Bon, mwen, m ap kontwole. Bon, pa mete m nan zen paske m pa nan tripotay. Non, monchè, mwen m pa moun konsa. Malgre tou mwen m pa nan tripotay konsa, e pa mete m nan zen. Bon, m ap kontwole misye ye. Misye ye, men pa mete m nan zen. Se pa m di w mwen m pa nan tripotay, m pa nan tripotay. Bon, bon, sa ye. Men sa misye ye pou ou? Mennaj mwen li ye, pa tann dat m ap rele, si w rele m pa ka jwenn li. An mennaj misye? Wi. Oh. Ou bèl anpil wi cheri. Mèsi. Oh. Misye gen bèl bouch, misye gen bèl fanm konsa nan men l. Misye gen bèl bouch, misye gen bèl fanm konsa nan men l. Montre misye, non, pa mete m nan zen. Non, m p ap mete w nan pwoblèm, m pa moun konsa. La, ok, m rele l nan telefòn. M pa ka janm jwenn li. Jodi a l pral kontre avèk mwen. Ale, ou mèt antre. M pa gen pwoblèm baz, pa gen pwoblèm. Ey, ou menm menm, tann dat m ap rele w la, kote w te ye? Tann dat m ap rele w, m pa ka janm jwenn ou. Telefòn sonnen sou sonnen, ou pa pran telefòn nan. Ou kapab di m sa k ap pase? Ok, ban m di w, sa k moutre w chimen lakay mwen? Kòman w fè vin la? Ey, ou pa gen pou wè. M te konn vin la avè w? Ou pa gen pou wè. Mwen, m ap rele m. Oh, oh. Sa k konnen m pa rekonèt mwen. E fanm sa ki sou li ye? Sa k pase w la? Sa k pase w la? Tann dat m ap rele w la. E dam sa ki moun li ye? Oh, m pa konprann ou. E pa vin ak kouto lakay mwen. Sa w vin fè la ak kouto a? E sa w vin fè lakay mwen ak kouto a sa? M ap rele 911 pou ou. M pa konprann ou menm. M te di w m pa t gen mennaj, men m pa t di w m pa t gen madanm. Non, m gen madanm, men m pa gen mennaj. Oh, m ap rele 911 pou ou. M pa konprann. M pa konprann ou, m ap rele 911. M ap rele 911 pou ou. Kanpe, kanpe. M ap rele 911. Ale. Mwen m pa nan bagay sa avè w menm. Se 911 pou m rele pou ou menm. Hein? W ap rele polis? Polis w ap rele? Wi, m ap rele polis pou ou, m ap rele 911. Ey, lè m te kontan lè m te kontan avè w lapolis te ladann? Ou te di m Polis pa t ladann, men ou menm kounya m pa t panse te konsa l te ye. M te di w m gen madanm, m gen pitit, m gen madanm, men m pa t di w m pa gen e mennaj, m pa di w m pa t gen. Oh, m pa konprann. M ap rele polis pou ou. Epi ok, ou mèt rele avèk fanm ou an, fè sa w vle. Kanpe la, m ap fè polis pou ou, m pa ka vin nan. di. 15 minit m ba w, kanpe la. 15 minit m ba w. Mesye, gade kote zam nan vin pou tiye m ak tout madanm mwen isi a. Gad gwo kouto l jwenn. Wè kouto sa a? Gad longè ponyèt li vin foure sou mwen ak tout pitit mwen. M pa blese non, m gentan fè l ale, m di m ap rele 911 pou li. Desann li kouri. Ou konprann? Dam sa a se yon dam Sendomeng li ye, m te rankontre l, men se Sendomeng li fèt. Pale espanyòl kon dlo, se kouri si m pa kouri. Twò trèt papa. Dènye fwa m ap fè koutize yon moun ke ou pa rekonèt oubyen m gen madanm, l ap difisilman, m pa kwè sa ap nan may mwen ankò. Kouto sa pa sèvi avè l non, mwen tèlman sèvi. Se file, di, kite l la. M p ap sèvi avè l ankò. Men pa gen pwoblèm non, e kòm m te di w n ap sòti, nou p ap ka sòti ankò, nou gentan wè lè a ta, e sa k pase. Fè yon ti bagay pou mwen pou m manje. M pa tèlman sezi, mwen m pa pè yo. M sezi, baby, m sezi. E nou menm menm? Di m non, men mwen. Lè sa w vin wè w sòti sou katye a la? Wè peyi sa? M mache lè m vle, m fè sa m vle. E nou menm? Nou konn sa, e sou li w ap mache jis nou. Epi nou menm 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 nou kanpe la tankou de grapyay. Sa n ap fè la? Di m non, poukisa nou vin la? Donk poukisa w bliye joure a la nan pyès sa? Ou gen tout bagay sa yo ladan? Bon, nan lè sa yo rele w epi w kòmanse ap joure. Poukisa menm? Ey! Ale nou lanmèd tande, ou wè kote m ye la? Mwen menm kote w wè m ye la, m pa sou kanpe ap pale avèk pakèt grapyay poutèt e sa m wè n ap fè la? Lè konsa pou de jèn gason kanpe nou eskin, kisa nou ye? Malerezman, sa pa make nan vizaj li non, sinon m pa t ap rele w. Lanmèd pou nou! Al wè, al wè, e fanm ou epi n ap frekan mèg dèyè lè. Men se yon fi l ye tou wi. E pa fòt ou, e pa fòt ou, e pa fòt ou. Sa rive souvan, m toujou konpare bèt a moun. Alèz mwen.